Sa, sispann chèche madanm a mari sou Facebook. Afè Bondye avè w. Afè Bondye avè w. Paske pa gen limyè, pa gen relasyon ant limyè ak tenèb. Moun nan pa konnen l. Dabò w ta dwe konnen si l se yon òm de Dye. Ou ta dwe konnen si l se yon sèvant de Dye. Men m pa konnen pou lajan kisa m fè. M prale. Yo rele m pra. Wap rankontre a baka, koulèv, demon, e wè lavi w ap fini mal, wap fè fo maryaj. Wap marye avèk yon moun ki marye de, e labib di nou pa gen kisa? Pa gen de marye. Lè la moun dakò wi mèsi sè. Pèsekisyon. Bondye konnen chak moun kap soufri la soufri avèk kouraj. Wap delivre kanmenm. Men anndan soufrans lan fò w rete fèm. Lapè Bondye avè w wi. Jèn gason menm lè w nan travay yo vle w fè zewo tounen nèf pa fè l tande Bondye ap delivre w kan. Moun Bondye yo fò w soufri paske pou laverite bagay la pa janm fasil. Tout moun ki vle bay levanjil la dwat li pap fasil pou li non, m klè avèw. Lapè Bondye avèw wi, li paka fasil pou li. Paske verite pa janm dous. Lapè Bondye avèw wi. Verite dous? Hein? Verite dous? Maten an m tande koup la kap pale. Gen fi k pap mete jip ankò. Bondye beni w. Si legliz la pa dakò pou mete jip, yo di w legliz sa pa legliz pou m mache paske se yon pakèt granmoun. Amen Bondye avè w wi. Se yon pakèt granmoun. Si yo pa dakò vwale tèt yo, yo di w a se cheve m ki vwal. Men an ale, labib di poutèt zanj Bondye ki nan sal la nou dwe respekte Bondye. Amen Bondye avè w. Nou dwe respekte la parole de Dieu. Poutèt zanj Bondye ki nan sal la dwe abiye konvenableman. Lapè Bondye avè w wi. M tande gwoup la t ap chante maten an. E pa vre mesye? Mesye dam yo. Pandan w chita tout kwis ou deyò. Lapè Bondye avè w. Nou pa nan tripotay non men se sa l ye. Bib la di kwis ou dwe fèmen. Men nan jodi a yo vann kò yo. Menm legliz ladan l tou wi. Lè w jwenn yon moun deyò w di l vin legliz lan. Kris ap vini. Li di w m konn sa wi. Mwen ta vini vre wi. Men m poko gen rad. Rad m gen yo twò kout. Pandan li menm l ap vann yo pou l vin men Kris legliz ap achte l. Manm legliz ap achte l. Pandan pantalon an lontan li te konn fè yon sèl pantalon kounye a se li fè 2 pantalon. Jèn gason legliz se yo l mete pou l alamòd. Lapè Bondye avè w wi. Depi w alamòd w ap pase mòd. Lapè Bondye avè w wi. Rete la tande pou w pa janm pase mòd lakay Bondye. Alò fò w pèsekite. Twazyèm legliz la Pègam. Legliz ki dwe repanti. Lapè Bondye avè w wi. Chapit 2 a 16 la. Li di, Repens-toi donc, sinon je viendrai à toi bientôt, je les combattrai avec l'épée de ma bouche. Repanti! Maten an, Dye gon moun l ap pale avè l pou l di l, repanti. Lapè Bondye avè w. E sa l di wi. Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë à deux tranchantes, je sais où tu demeures, je sais que là où Antipas, mon témoin fidèle, qui a été mis à mort chez vous, là Satan a sa demeure. Mais j'ai quelque chose contre toi, c'est que tu as des gens attachés à des doctrines Balaam, qui enseignent à Balak à mettre une. Maten an, ou menm k ap bay moun move konsèy, Dye di w chanje fizi w zepòl. Lapè Bondye avè w. Ou menm k ap twouble moun. Ou menm k ap twouble moun. Ou menm ki pa sou jenou w. Lanmou a twò cho. Jèn gason sa lanmou a twò cho. Li cho kòman paske l ap sèvi Bondye la lè li la bonè. Ou ta dwe ankouraje l olye w ankouraje l ou di mwa cho ou sanble yon dan devan. W ap twouble lespri jèn gason an vle rantre lakay Bondye. W ap twouble dam nan. Ou gen 50 an, li bon rete sou do w. Ou pa janm fè anyen. Moun k ap vini an w ap twouble yo. Bondye voye di w si w pa chanje, li gon epe byen file pou ou maten an. Sispann bay move konsèy legliz pou twouble legliz. Pou twouble pitit Bondye yo. Ou gen yon espri move. Dye mande maten pou chanje. Si w pa ka pale, pe bouch ou. Lapè Bondye avè w wi. Kite moun ou wè k ap vin la yo, k ap yaya kò l. Menm jan ou te ka di, si w pa ka loure, si w pa ka loure, chita. Lapè Bondye avè w. Si w pa ka adore, di Senyè ede m pou m adore. Men pa wè moun k ap adore pou di m wè w cho. Ou sanble pitit dyab. E si w ta wè w gon espri konsa, se pou w di espri nan men an tonbe o non de Jezi. Si w ta wè w gon espri k ap pèsekite moun k ap sèvi Bondye, k ap pèsekite jèn fi ki la bonè, k ap pèsekite dam ki vin la bonè, w al lakay ou se yon kritik, ou ale parèy ou yo di, ou pa wè l toujou la, li genlè konn son afè l ye. M ap gade pou m wè si l ap ki l ap kenbe vre. Li fin batize l cho. Olye pou ta di Senyè kenbe jèn fi sa, kenbe jèn gason sa. Gen anpil moun legliz, lè yo wè moun cho nan travay Bondye olye pou yo ede l, yo kritike l. Y ap wè ki lè pou l tonbe. Dye mande pou chan an chanje. Si w pa chanje epe a tou file. Ou konn kisa Bondye ap fè. Èske w se yon legliz konsa? Dye konnen w la, lapè Bondye avè w wi. Dye konnen ou la. Li konn kote w ap viv la se yon demè satan. Gen lye kote w rete, ou pèsekite tankou sa m pa konnen. Gen de zòn ou rete, gen de zanmi ou fè. Lapè Bondye avè w alelouya. Gen de zanmi ou fè bò lakay ou, li mennen w nan yon vye chemen, li mennen w move kote. Sa l pa la. Li konnen sa. Maten an mande w pou w repanti. Si w pa repanti, l ap vini men sa k ap rive w. Nou prale. Tyati, 2:18. Voici ce que dit le Fils de Dieu, celui qui a les yeux comme une flamme de feu. E Bondye k ap pale wi. Zye Bondye tanke kisa? Yon flamme de feu. Et dont les pieds sont semblables à des airains ardents. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, lapè Bondye avè w, ta constance et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. Sa m vle fè yon ti pale ladan. Dye konnen w gen lafwa. Lapè Bondye avè w wi. Dye konnen w ap fè yon bon travay. E la pou n pa twonpe tèt nou wi. E sa k fè m mande w ki legliz ou ye. Lapè Bondye avè w. Sote w al lakay ou. W ap medite l pandan tout rès vi w. Pou w ap pran pasaj sa yo. Pou w ap li yo. Pou w ap wè a ki legliz ou sanble. Gen moun la ki gen anpil la, ki gen anpil la, lafwa. Yo fidèl nan sèvis yo. Yo la bonè. Yo pa janm pa la. Yo toujou prezan. Zèv yo gran. Men men sa Bondye voye di w. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel qui dit prophétesse enseigner et séduit mes serviteurs pour qu'ils les livrent à l'impudicité et qu'ils mangent de viande sacrifiée aux idoles. Pastè, kòman w gade legliz la maten an? Dyak yo, kòman n gade legliz la maten an? Eh! Bagay la pou tous wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Prezidan koral la, kòman legliz la ye nan men an? Kòman dam lan ye nan men an? Èske w pa konn gen moun ki gen move panse? Dyak la, èske w pa lèse yon seri de nonm fè sa yo vle legliz la? Ann avan. Pastè, ou pa lèse nèg fè sa yo vle legliz la? Ah. Pastè, ou kite mizisyen yo fè sa yo vle? Dyak la. Di m byen non, pa donn mwen eksplike m mesye. Mizisyen gen byen non nèg l ap jwe. Paske l jwe byen. Ann avan non, ann avan non mesye, pale, pale mwen pa konnen. Pa konnen, pa konnen. Dam nan, piske dam nan gen bon vokal ou kite l chante. Malgre son selera bò lakay li. E ou konn sa? Ann avan nan legliz la pale, men pa vre, pa mwen. Se Bib la k ap di. Paske l konn priye byen. Paske l chante byen. Paske l bay bon ofrann. Li fè sa l vle. Maten an Dye di nou, mesye yo ranje kò, ranje koze nou, paske m kite fanm Jezabèl la fè sa l vle legliz la. Gade Bondye ap fè maten an. Bondye yo, eksplike m dòm kòman l ye. Pa gen dòm, pa gen nèg nan dòm nan nou konnen byen k ap mennen movèz vi. Ann avan. Men piske s on òm fò, S on maestro, li bay travay, li anfòm, l ap ede l, ann kase fèy kouvri sa. Maten an Dye ap rele nou an jijman lidè. Fè Bondye avè w, fè Bondye avè w. Responsab yo, Dye ap rele nou an jijman. Fè Bondye avè w, wi. Sa l ap di mwen, pa mwen k di l non. Li di paske Jezabèl se te madanm Akab.